Non mwen se Jocelyne Jean-Louis, prezidant Madan Sara an Ayiti, ki gen pou sib RAMSA, Rasanbleman Madan Sara. Se nan yon moman trè difisil pou nou menm Madan Sara, ki gen plis ke 8 mwa depi nou pa ka fè anyen, espesyalman Gran Sid lan, kote Gran Sid lan pa ka travèse Matisan pou li vini lavil, kote komin Kafou, se la 4 depatman yo oblije reyini. Kote Madan Sara yo, bagay la grav pou yo. Yo gen yon pakèt pwodui ki sanse pouri e se lajan eskont ki nan men yo. E nou gen yon pwoblèm ki trè grav, yon kolera. Kote Bèlfontèn katriyèm seksyon, komin Keskòf, gen anpil Madan Sara avèk lòt moun ki tonbe pou le moman avèk kolera. Mwen lanse yon apèl nan non RAMSA, Rasanbleman Madan Sara Dayiti, avèk minis sante piblik lan pou l mete pye l atè nan seksyon yo pou voye kit ijyenik, klowòks, alkòl, gan, bokit, tout lòt bagay pou moun yo fè prevansyon. E nou konte nou menm, Madan Sara yo e RAMSA, ale nan Gran Sid lan tou, al fè prevansyon, men nou bezwen sipò tout moun, espesyalman minis sante piblik. Non, nou pa jwenn, okontrè, Leta bliye nou avèk lajan eskont sa ki nan men nou an. Leta pa janm di nou anyen. Men yon lekòl deja ouvri le 7 demen, lendi k ap vini an. Lekòl la te mèt ouvri jis lòt ane avèk sa nou menm Madan Sara yo nou viktim. Nou pa mande pou pòt lekòl fèmen, paske yon peyi pa ka fonksyone san edikasyon. Men fòk Leta mete pye l atè tout bon vre pou l akonpanye nou menm ki pi fèb yo, pou pitit nou ale lekòl. Pa bliye sektè sa a mwen reprezante a se pi gwo fòs peyi a. Nou reprezante 65 pousan nan ekonomi an, men Leta neglije nou. Nou pa di se Leta ki pou ba nou tout bagay, men sa nou pèdi yo, fò Leta ta fon jan li ba nou yon pousantaj ladan. Pa bliye, san nou menm pa gen lavi. Si nou pa desann nan vil la, tout moun ap mouri e n ap sanse enpòte nèt. Ok, nou wè lajan ameriken an jan l ap vale tèren. Si minis agrikilti la, anviwònman, travo piblik te mete pye yo atè tout bon vre y al kote moun yo, nou menm nan seksyon yo, kote nou menm Madan Sara yo, e mete sekirite nan peyi an, se pi gwo defi an. Sa nou wè k ap deklannche nan peyi a, mesye avèk zam yo, mwen konnen se yon sistèm yo viktim ki fè yo kenbe zam. Se pa yo k ta oblije peye zam, pote zam nan, e pa bliye Ayiti tou pa fè zam. Mwen di yo, depoze zam, ann ale nan seksyon yo, ann al plante, ann al fè devlopman. Ok? Ann depoze zam nan. Paske nou pa gen yon fòs entènasyonal k ap batay avèk nou, se avèk pwòp tèt pa nou n ap batay. Ann depoze zam, ann ale nan seksyon yo, ann al plante, ann al fè devlopman. Konsa, Ayiti nou reve a, n ap jwenn li tout bon vre. Nou konn al vann Pòtoprens wi, men jan peyi a ye a kounye a nou. Nou fè yon bagay. Kounye a n achte, n al vann nan lòt komin yo. M se moun Siti, m se yon dam Sara. Mwen yon elèv lekòl isi. Ok. M oblije anfèmen yon kay, mete elèv. Wi, sa vle di ou gen de lè ou stab isi pa rapò avèk sa. Pandan lekòl la la, m stab, m stab. Men pandan m stab la, Se sèlman m la madi paske m pa al fè mache Bomon. M pa fè mache samdi. Si gon rasanbleman k ap fèt, m ap la. W ap ka la, wi. Ebyen nou p ap janm fè l lè nou konnen ou pa bon. Wi, n ap toujou. Ki kote w fèmen kay? Ou pa konn ka Bèna? Anfas la rezèv, Minima. M konn ou trè byen. Pa gen pwoblèm. Wi. Sou Adoken, lè w ap desann aprè labous. Wi, ok. Sa vle di se resansman an, Madam Marimar pou vin fè pou nou, pou ka di nou, paske se li sa nou bezwen, pou ka di nou ki kantite Madan Sara ou gen kanpe. Sa vle di ke li pa abite, men depi l ap fè va e vyen. Paske nan mache a, w ap jwenn li nan mache a. Paske nan mache a e vil, li p ap pa nan mache a. Ou gen dwa pa lakay li, ou pa jwenn li, men nan mache a, ou p ap pa jwenn li. Wi.